Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè byen. Jodi an se twazyèm jou nan uityèm mwa ane 2020 an, Lesenyè ban mwen, li ba ou opòtinite pou nou jwi l. Nou di Bondye mèsi pou sa, paske gen moun ki ta renmen wè jou sa men ki pa wè l, men nou menm, Lesenyè fè nou gras nou wè l, ou menm tou a tout fanmi w, nou beni non Bondye pou sa. Donk nou gen yon sijè ke nou vin pataje avèk ou jodi an ki pale sou lapriyè. E avan menm ke nou di w tout sa n gen pou n di w, nou pral li yon tèks avèk ou trè rapid a la glwa de Jezi Kris. N ap jwenn tèks lan se nan Lik chapitre 18 vèsè 9 jisko katòzyèm vèsè n ap li pou ou. Il dit encore cette parabole en vue de certaines personnes se persuadant qu'elles étaient justes et ne faisaient aucun cas des autres. Deux hommes montèrent au temple pour prier, l'un était pharisien et l'autre était publicain. Et le pharisien, debout, priait ainsi en lui-même : Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes qui sont ravisseurs, injustes, adultères, ou même comme ces publicains. Je jeûne deux fois la semaine, je donne la dîme de tous mes revenus. Le publicain se tenait à distance, n'osait même pas lever les yeux au ciel, mais il se frappait la poitrine en disant : Ô Dieu, sois apaisé envers moi et qui suis un pécheur. Je vous le dis, celui-ci descendit dans sa maison justifié plutôt que l'autre, car quiconque s'élève sera abaissé, et celui qui s'abaisse sera élevé. Ebyen, sijè ke nou pran nan tèks sa pou n di w, priyè ki touche kè Bondye e priyè ki pa touche kè Bondye. Priyè ki touche kè Bondye e priyè ki pa touche kè Bondye. Labib rakonte nou nan Lik chapitre 9, nan Lik chapitre 18, vèsè 9 jisko katòzyèm vèsè, gen de zòm ki monte pou al lapriyè nan tanp lan. Alò, tanp ke y ap pale a, se te a Jerizalèm alepòk, tout nasyon ki bezwen adore Mèt levanjil la, fòk ou monte a Jerizalèm, paske se la tanp lan te ye pou al adore Bondye. Donk, Bib la eksplike nou, gen de zòm ki monte nan tanp lan a Jerizalèm pou al lapriyè. Men youn se te yon Farizyen, men lòt la se te yon pibliken. Selon Lik chapitre 18, vèsè 9 jisko katòzyèm vèsè, Farizyen an drese yon priyè devan Bondye. Li di Bondye li rann li gras paske li pa menm jan avèk moun, ras moun adiltè sa yo, ras ravisè sa yo. Li rann Bondye gras paske li pa menm jan avèk yo. Li pa menm jan avèk moun ki ap pratike enjistis yo. Li pa menm jan avèk moun ki ap pratike adiltè yo. Li di Bondye, mwen rann ou gras pou sa. Paske mwen jene de fwa pa semèn, mwen bay dim mwen. L ap priye devan Bondye konsa. Li di, m remèsye Bondye paske se konsa m ye. Epi pibliken an menm, tèks sa di nan vèsè 13 la, le publicain se tenant à distance, n'osait même pas lever les yeux. Bib la di, pibliken an rete a distans. Li pa menm oze leve zye l pou l gade syèl la. Mais il se frappait la poitrine en disant : Ô Dieu, sois apaisé envers moi qui suis un pécheur. Pibliken an desann li devan Bondye. Li desann li devan mèt levanjil la. Li rekonèt li son pechè. Ebyen nou vin di w sa, pa fè menm jan avèk Farizyen sa ki t ap jistifye l devan Bondye, se kòmsi Dye pa t konnen kiyès li ye, Bondye pa t wè tout sa l te konn fè yo. Kounye a l vini l ap rakonte Bondye, l ap di Bondye m jene de fwa pa semèn, mwen bay dim mwen, m remèsye w, m rann ou gras paske m pa menm jan avèk moun k ap fè adiltè, enjis yo, sa vle di moun ki gen enjistis lakay yo. M pa menm jan avèk adiltè sa yo, ras ravisè sa yo, m pa menm jan avèk yo. M rann ou gras pou sa. Se kòmsi pibliken an vini, l ap fè yon rapèl pou Bondye. Sa vle di Dye pa wè tout sa l te konn fè yo, l oblije ap fè yon rapèl pou Bondye. Men non! Pa fè menm jan avè l, paske lè w vin devan Bondye, se pa jistifye w devan Bondye. Se pa fè Bondye konnen kiyès ou ye, il est omniscient, li konnen w. Men se desann ou devan Bondye, menm jan avèk pibliken an, desann ou devan Bondye. Bib la di pibliken an pa menm oze leve zye l pou l gad syèl la. li desann li, li rekonèt ou son, li son pechè. Vle di, lè w ap lapriyè devan Bondye, se desann ou devan Bondye. Pa vin di Bondye men sa w fè. Pa vin di Bondye men kiyès ou ye. Dayè Dye konnen w deja. Li konnen w, se li k fè w, se li k kreye w, li konn kè w. Men se desann kè w devan Bondye. Konsyan de eta w. Si ou konnen kòman pou konpòte w, kòman pou desann ou devan yon konsilt pou w ka jwenn yon viza, pou vwayaje, e Bondye lè w rantre lakay li, lè w ap lapriyè nan tanp li, lè w vin kote l, se pou w desann ou devan l. Menm jan pibliken an desann li devan Bondye. Bib la di li pa menm oze leve zye l pou l gade syèl la. Li desann li. Li rekonèt li se yon pechè. Lè w vin devan Bondye, se desann ou devan Bondye. Se sa k fè, jounen jodi a, nou gen 4, 5 an n ap lapriyè pou yon grenn bagay devan Bondye. Nou pa janm jwenn li. Se paske nou pa konn kòman pou n parèt devan Bondye. Se paske nou pa konnen kòman pou n desann nou devan Bondye. Se paske nou pa konnen kòman pou nou imilye nou devan Bondye. Men lè w vin devan Bondye, se imilye w, se bese w devan l. Se rekonèt ou kòm pechè. Epi fè priyè avèk yon kè sensè, paske pibliken an te konnen vi l. Li te konn kiyès li te ye. Sa vle di li pa diy pou l ta parèt devan Bondye konsa. Li konnen kiyès li ye, li konn kè l. Li konnen ki zak li t ap fè. Li pa menm oze leve zye l pou l gade syèl la. E pi bèl di, li konnen moun ki bese, w ap leve yo, men moun ki leve, w ap bese yo. Ebyen, lè w vin devan Bondye, se bese pou w bese w. Pa vini avèk ògèy ou devan Bondye, priyè sa p ap ka touche kè Bondye. Priyè sa p ap ka atenn kè Bondye. Pa rakonte Bondye sa w te fè deja, paske Dye konnen w. Men vini devan Bondye avèk yon kè sensè, imilye w devan l. Imilye w devan l, bese l devan w. Epi lè sa a, Dye va tande w e w va fè priyè sa avèk yon kè sensè. Avèk yon kè ki sensè devan Bondye pou desann ou, menm jan avèk pibliken an. Pibliken an di konsa, Rantre lakay lòt yo al jistifye yo pito. Paske li gentan konnen ki mòd de vi l ap mennen. Li gentan konnen kisa l ap pratike. Li konn vi l. Li konnen mèt levanjil la kiyès li ye. Li pa ka parèt li devan nenpòt kòman, li pa ka prezante devan Bondye nenpòt kòman. Li bese l devan Bondye. Men farizyen an menm, li te monte lestomak li. M jene de fwa pa semèn, m peye dim, m pa menm jan avèk ravisè. E, byeneme, m ap di w sa. Lè w wè Bondye fè w gras, se lè sa pou w pi imilye w devan Bondye. Paske, sòt de priyè sa yo, lè w parèt devan Bondye, se pa imilye w imilye w devan Bondye. Bondye p ap tande w. Si w konnen kòman pou w rantre nan yon enstitisyon pou yo resevwa pitit ou lekòl la, kòman w ap desann devan pwofesè a pou sansiblize kè l, pou l asepte w ankò. Men, lè w parèt devan Bondye, fò w konn kòman pou w imilye w devan Lewa de glwa. Ebyen, nou vin di w sa, pa fè menm jan avèk Farizyen an ki t ap lapriyè, ki t ap rakonte Bondye tout sa l te konn fè deja, se kòmsi Dye pa t konnen l, l ap fè yon rapèl pou Bondye, pa fè sa. Ou menm ki t ap travay pou Bondye, ou ap lapriyè, gen bagay ou wè Dye poko reponn ou. Se paske w mal lapriyè, se paske w pa konn kòman pou desann ou devan Bondye. Men nou vin di w sa, desann ou devan Bondye e priyè w la va rive touche kè Bondye. Priyè w la va rive atenn le kè de Dye lòske w dakò imilye w devan Bondye, lòske w dakò bese devan Bondye pou kite Bondye leve w. Men pa fè menm jan avèk pibliken an, pa fè menm jan avèk farizyen an, men fè avèk menm jan avèk pibliken sa ki te dakò bese l devan Bondye. E n ap di w sa, byeneme, priyè Farizyen an pa t rive jwenn kè Bondye, men se priyè pibliken an ki te rive touche kè Bondye, paske li te imilye l, li te dakò bese devan Bondye. Farizyen an pa t dakò bese, li te vin jistifye l devan Bondye, li te vin fè yon rapèl pou Bondye, men, Pibliken an li menm, li te konnen ki se son pechè l te ye, li te konnen tout moun ki bese Bondye va leve l. Ebyen nou vin di w sa, bese devan Bondye, Bondye va leve w. Pa leve tèt ou, paske si w leve tèt ou devan Bondye, Bondye ap bese w. Men si ke ou dakò imilye w devan Bondye, bese devan Bondye, Bondye va leve w. Que le Seigneur vous bénisse. M panse nan pwochèn videyo n ap kwaze à la gloire de Dieu.